Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou swete ke w anfòm, nou swete chak grenn moun yon bon weekend e nou di w mèsi dèske ou abone avèk chanèl RSM nan, nou beni non Bondye pou sa. Nou di w anpil mèsi e mèsi a tout moun k ap kontinye pataje videyo nou yo. Nou di w on gran mèsi e n ap tann pou kontinye pataje pou nou kapab genyen anpil moun ki abone avèk chanèl nou an. Nou konnen avèk RSM nou pa ka rete tris, n ap priye, n ap bay blag, n ap pot konsèy pou ou. Donk, nou la jodi a, nou ka rele sa, nou pap rele sa tripotay. Paske mezanmi, menm si yon moun ta tripotay, koze viris sa ki vini la, ki vin met baboukèt nan bouch lemond, hey, mezanmi, ou pa ka soti kounye a, san w pa gen yon baboukèt nan bouch ou. Hey, sa k ta di sa mezanmi? Nou konn anmède chwal twòp, sa bon pou nou. Mezanmi, ban m di nou ti koze an. Se yon dam ki te apèn rantre Meksik. M di nou e pa tripotay, pa di m tripotay non. Ki te apèn rantre Meksik. Nou konnen se weekend, yon weekend ret yon weekend dans tous les pays du monde, donk fòk nou ri malgre difikilte yo. Kounya, dam nan te gen yon moun ki pou te vin chèche li, men moun nan te voye adrès tout bagay. Lè l wè moun nan pa vin chèche l, kòm li soti nan èpòt lan, kisa li fè? Li pran yon taksi. Men kote taksi an mete l lan, malgre li tou prè, li pa ka jwenn moun nan nan telefòn. Li rankontre yon moun menm koulè po avèk li, isi an fò m di nou, kapab gen moun ki menm koulè po avè w, men yo pa menm nasyon avè w, yo pa menm konprann sa w ap di a. Dam nan di, bonjou mesye, mesye bonjou. Mesye an di, que dices? Nou konnen, nan espanyòl, tout sa w ap di se pou ouvri bouch ou, pa gen koze pou w ap fè zuzu, w ap di que dices, mesye a di que dices. Dam nan di, m di w bonjou. Kounye a, li di, no, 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 no entiendo nada. Ey, mezanmi! Dam nan di, Senyè, ou fè m soti, epi men kounye a, mezanmi, m pa ka jwenn yon moun ede m, voye yon moun sou wout mwen non, eksetera. Kounye a, pandan mwen kanpe, mwen m toujou renmen ede tout moun, m pase, m wè sitiyasyon an, m avanse bò dam nan, m di, madam, bonjou. Nou konnen gen moun e konsa yo ye, depi yo wè se a gason, e gason yo toujou bezwen ke de yo, yo pa vle fi parèy yo, tou sou afè tou. Men, kòm mwen renmen ede tout moun, se pa sèlman konpatriyòt mwen yo, mwen renmen ede tout moun, epi mwen di l, bonjou, kòman mwen ka ede w, epi l ap di m, epi mwen di l, ou te mèt ban m nimewo an, m ap rele moun nan. M rele moun nan, erezman pou li moun nan pran nimewo, moun nan pran apèl lan, epi, Tripotay la twò di, ou tande sa m ap di, m ap di moun nan pran nimewo an. Moun nan pran apèl la, kounye a, madam nan sove, moun nan ap vin chèche l, tou kanpe. M ap tann pou m asire m ke moun nan vin chache dam nan. Mezanmi! Se di moman, paske gen de seri de mesye, ki sa yo fè, y ap pran siman, ou konprann? Dam nan te kanpe a. Mesye ap pale avèk yon telefòn. Gon jennonm ki parèt li, tap! Li pran telefòn nan. Hehehe, nou pa mande m koze. Mesye a di, anmwey! Ban m telefòn mwen. Sèl telefòn nan m gen ki gen tout kontak mwen. Lapolis! Anmwey sekou! Hehe! M pa janm sezi konsa soti kote m t ap pase m vin tonbe la pou m ba nou ti koze sa. Nou konprann? Nou byen konprann? Abone e w ap bouke jwenn koze. Non sèlman w ap jwenn levanjil ki pou beni nanm ou, w ap ri e n ap pataje de enfòmasyon avè w. Ok? N ap wè demen si Dye ve. Bòn sware! Bye bye!